bonswa, sa k pase, sa k ap fèt, kijan nou ye? Mwen tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou menm jodi a. Pou tout moun ki abòne a chanèl la, mèsi anpil. Mwen vrèman, vrèman apresye sa. Pou moun ki gade videyo, kòmante, ki ankouraje m. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi, m pa konn kòman pou m ta di nou mèsi ankò. So, videyo jodi a, se pa yon ti konsèy m ap pote pou nou sou lavi, you know, sa k ap pase, bagay konsa. So, nou tout wè kisa ki rive Kobe. Pou moun ki pa Ayiti, pou moun ki pa isit ki Ayiti yo, Kobe se yon gwo jwè an basketball li te ye, ke li te, you know, anpil moun te gade sou li paske li te, you know, vrèman bon nan basketball, li te yon bon papa, li te yon bon, you know, yon bon moun li te ye. So, nou gade sou sa, nou wè kijan Kobe fè yon aksidan nan elikoptè, li mouri ak pitit li avèk lòt moun. So, pa jis gade ke, ok, li mouri sa avèk pitit li. An nou gade ke, ok, menm si ou pa t yon fan Kobe, sa ta sipoze frape w antanke imen, panse de lavi pa w. Ok? Panse de lavi pa w pou wè kijan lavi yon moun ka pase nan yon segonn. Ok? Sa ka pase nan yon segonn. So, sispann rayi len a lòt. Sispann pa vle wè moun pou bagay yo. Nou menm Ayisyen, nou sipoze, like, gen yon pakèt bagay lakay nou, nou sipoze sispann fè bagay sa yo pou nou avanse. Se sa fè n ap toujou rete dèyè. N ap toujou wè lòt nasyon ap avanse, nou menm nou p ap janm avanse, paske, premyèman, nou p ap sipòte len a lòt. Dezyèmman, n ap rayi len a lòt pou yon bagay. Ok? Lavi sa twò kout. Ok? Liv lavi w, se tankou se dènye jou. Se fè mwen menm blan ameriken yo toujou di, m ap viv jodi a tankou se dènye jou. Ok, ou pa janm konnen ki jou, ki lè ou ka ale. Epi pou nou menm ki pa vle wè len a lòt, sispann fè bagay konsa, ok? Sispann fè sa. Si gen yon moun ou pa t pale avèl pou anpil tan, rele moun nan. Pale ansanm avè l. Mande kòman l ye. Fè moun nan konnen ke ou renmen. Si gen yon zanmi, yon fanmi, yon madanm, yon mari, sispann dòmi fache, ok? Fè moun ki bò kote w la konnen ke ou renmen, ou la ansanm avèk li, bagay konsa. Pa tann se lè moun nan mouri pou ap rele, rele, woy, woy, anmwe, matant anm, anmwe, manman m. Lè sa moun nan p ap tande w. E pa lè sa pou al pote ti flè, e mete sou sèkèy moun nan, ap fè grimas. Tandike lè moun nan te vivan, ou pa t konnen si te egziste. So nou bezwen sispann fè sa, ok? Nou bezwen sispann fè sa. Renmen moun nan pandan li sou latè. Renmen moun nan pandan li la. Rele moun nan, fè l konnen ke ou renmen l. Voye yon ti mesaj bay moun nan, fè l konnen ke ou renmen l. Paske ou pa janm konnen kilè lavi, kilè la dènye jou pou ou. Ou pa konnen. Ou vrèman pa konnen kilè ap yon dènye jou pou ou. An nou fè yon ti refleksyon sou lavi nou tou, ok? Fè yon ti refleksyon sou lavi nou tou. Like, pou moun ki pa gen Jezi, chase gen Jezi nan lavi w, paske gade kijan mesye a mouri. Li gen yon pakèt lajan, li gen yon tout kalite bagay ou te ka panse li gen. E m kwè li te rich pase anpil moun. Lajan pa ka sove l. Lajan pa ka sove pitit li. Lajan pa t ka fè anyen pou li nan moman an. Lajan pa t ka fè anyen pou li nan moman an. So, sèl moun ki ka fè yon bagay pou nou, se sèlman Jezi. Sispann rayi moun pou bagay pa afè yo. Paske pa konn konbyen tan moun nan travay pou li rive kote li ye a. Sispann rayi moun pou afè yo. Fè afè pa w, regle biznis pa w, ok? Fè regle biznis pa w, sispann gade biznis moun, sispann ap pale de sa lòt moun nan genyen, oh, entèl gen gwo kay sa, mwen menm m pa gen gwo kay sa, m pa fè tèl bagay. No! Nou bezwen sispann fè bagay sa yo. We need to stop it. Nou bezwen sispann. Jere pa nou, jere fanmi pa nou nan jan nou kapab. Ou pa janm konnen kijan, kisa Bondye ka fè yon jou, pou ou yon jou pou leve. So nou bezwen sispann fè bagay sa yo. Gen pakèt bagay ki nan lespri nou menm Ayisyen, gen pakèt bagay ki nan lakay nou menm Ayisyen ke nou bezwen chanje. Se sèl fason nou kab rive. Fò nou chanje bagay sa yo. Li pa bon. Li pa bon. An nou renmen youn ak lòt. Sispann rayi frè avèk sè an nou. Sispann rayi lòt zanmi parèy nou. Sispann touye moun pou vye bagay. Renmen len avèk lòt, ok? Renmen len avèk lòt. Di moun nan ke ou renmen. So, se sa sa m te pote pou nou. Pa bliye si w poko abòne, abòne, like, share and comment. M ap wè nou back nan yon lòt ti videyo. Bye!.